Jodi a, gon nouvo lidèchip. Moïse Jean Charles, pitit Desalin, ouvriye yo, etidyan nan lekòl nòmal yo, moun geto yo, òganizasyon yo, sendika yo, taksi moto yo, sektè relijye yo, sektè vodouyizan an, se nou tout ki konpoze lidèchip sa a. Kidonk, laprès, pale, ekrit e televize, tann modòd pèp ayisyen, paske nou pral lanse dènye modòd la. Pèp ayisyen, m santi m fyè jodi a pou jan yo trake m nan radyo, pou jan opozisyon k ap goumen pou moso pen trayi m. Yo pè fè manifestasyon pou yo vini devan anbasad la. Paske gran nèg ki ba yo lajan pou yo fè yon seri de tenten, se sou wout ayewopò a gran nèg sa yo gen biznis yo. Mwen Moïse Jean Charles ak pèp ayisyen an, nou pa bezwen ti lajan. E nou fè mouvman sa a san lajan gran nèg. Men se nou tout klas mwayèn avèk moun mas defavorize yo ki planifye pou n fè mouvman sa a. Mezanmi, mezanmi, gen 4 moun anndan peyi a m p ap deside non. Rony Colin, resezi w. Jean Mona, resezi w. Mèt Morin, resezi w. Pa kite moun kowonpi yo itilize nou kòm dra blan pou nou kouvri yo. Mèt Morin, Jean Mona, Rony Colin, fè m jwenn pèp la non silvouplè. Ou pa wè pèp la konprann bagay yo pou yo kraze mouvman an? Yo pa menm gen otorizasyon. Yo pran pòz y ap manif lòt kote. Y ap fè lòt branch pou lapolis kraze mouvman an. Depi 2 semèn, nou te ekri lapolis nasyonal. Yè swa, gen yon lidè politik ki di manifestasyon nou pral fè a, se Jenèv. Depi moun nan nan geto, l ap fè mouvman pou l revandike dwa l, yo konsidere l kòm bandi. Alòske geto gen tout kalite moun e se bon moun yo ye. Menm lè gen moun k ap fè dezòd. Antouka, pèp la, medya yo, m koube byen ba pou m remèsye nou paske nou te ede m goumen anfas Babilòn, anfas vakabon ki nan politik. M ba tèt mwen garanti m ap kraze klas politik sa a pou m kreye yon nouvèl klas politik avèk jèn yo anndan peyi a. E! Pèp ayisyen, n ap vini avèk yon lòt modèl ekonomi pou nou. Dyaspora, m apral fè nou vini nan peyi a. Tout moun prepare nou pou yon nouvo depa pou Ayiti. Jodi a, m fyè, pèp ayisyen ban m yon manda pou m travay pou li, pou m pale pou li. Mèsi, mèsi, lapolis nasyonal. Laprès pale ekri e televize. Mwen se pitit yon peyizan ki gen yon dimansyon politik, ki gen anpil zanmi nan rejyon an. Sa k ap fèt Pòtoprens lan se pa politik. Jodi a, nou ba tout moun sa yo kanè, sa ki avoka, al plede nan tribinal yo, bann vòlè. Sa ki doktè, al nan sant sante yo, al nan klinik tou. Sa tou ki pran pòz militan, bann vakabon, vakabonn, fout pèp la repo! Pou n ranmase karaktè nou, pou n retire pouvwa a, pou n retire sektè ekonomik sa a, pou n ba blan yo pinga pou yo pa fè nou sa y ap fè nou. Jodi a nou pran desten peyi an men, yn fwa pou tout. Jiskobou! Jiskobou! Jiskobou!